Yon salitasyon espesyal pou chak moun ki pral gen chans gade videyo sa. Frè m ak sè m ayisyen, mwen vle pwofite ti moman sa pou mwen menm ansanm avè w nou fè yon ti analiz oubyen pou nou fè yon ti reflechi. Mwen te gen chans mwen t ap gade sou rezo sosyo yo kèk fineray nan timoun yo ki mouri nan Sitadèl la. Bon, mwen konnen gen anpil Ayisyen sa pa touche yo. Paske aprè dram nan te fin pase nan Sitadèl la, mwen te pran yon ti tan pou mwen te analize kòmantè chak grenn Ayisyen t ap fè. Gen anpil Ayisyen ki te bat bravo paske tout timoun sa yo mouri toufe nan Sitadèl la, e yo menm fè konnen timoun sa yo, yo mouri se paske yo pa t respekte espri zansèt nou yo, sètadi espri Anri Kristòf, espri Desalin, espri Tousen, espri zansèt nou yo, se paske timoun yo pa t respekte espri sa yo, se paske timoun yo pa t respekte milye Sitadèl la, se sa ki koz yo mouri. E anpil nan moun sa yo te bat bravo, yo te di espri yo koresponn avèk timoun yo. Bon, frè m ak sè m ayisyen, m panse ke mwen menm ansanm avè w, moman an rive pou nou panse bagay lo yon lòt fason, pou nou aji yon lòt fason. Paske si nou kontinye konsa, mwen menm ansanm avè w, nou fèk kare kriye, nou fèk kare soufri, nou fèk kare pran imilyasyon nan men lòt peyi. Paske gen yon bagay ke mwen menm ansanm avè w nou pa konprann. Lemond pa divize ankò. Lemond se yon sèl lemond fè pa rapò avèk teknoloji a. Nenpòt bagay ki pase nan yon peyi, dans un clin d'œil, lemond gentan konnen l, lemond wè l. Tout sa mwen menm ansanm avè w kòm Ayisyen n ap fè sou ti bout tè sa a ki rele Ayiti a, tout lòt nasyon gen zye yo brake sou nou. E si nou pa konprann sa, nou kontinye nan menm pratik sa yo, n ap toujou pran imilyasyon nan men lòt moun. Paske yo p ap gade nou kòm moun, yo p ap gade nou kòm imen. Anpil Ayisyen fè kòmantè, yo di timoun sa yo, yo byen mouri. Yo bliye si gen kèk manman, kèk papa k ap soufri. Maten an m ap gade gen yon pastè k ap chante antèman 2 pitit, 2 pitit, quelle douleur, quelle souffrance pou mizè yon manman, yon papa pase ansanm avèk yon timoun e pou l wè l ap antere 2 timoun dans un seul coup. Sa se yon doulè ki enkonparab. Vrèman, nou konpati avèk fanmi sa yo, nou swete yo kòdoleyans, nou voye senpati nou pou yo. Ke Bondye fòtifye pastè sa, ke Bondye fòtifye chak lòt moun ki gen pitit yo, zanmi yo, fanmi yo ki pèdi nan dram Sitadèl la. Frè m ak sè m ayisyen, vizite yon sit touristik se yon dwa tout timoun gen an Ayiti, se yon dwa jenès la genyen pou yo vizite tout moniman ki genyen an Ayiti yo. Sa se dwa yo. Gen anpil timoun, se li yo li istwa Sitadèl la nan liv, men yo pa janm gen chans al vizite yo. E Leta ayisyen pa ba yo chans tou pou al vizite yo, sila yo ki p ap viv nan menm depatman kote Sitadèl la ye a. Sila yo k ap viv nan Lwès, k ap viv nan lòt depatman, yo pa kapab travèse pou al vizite l. Men sila sa yo, timoun sa yo k ap viv nan zòn kote Sitadèl la ye a, oubyen nan depatman kote Sitadèl la ye a, se yon devwa ke yo genyen, se yon dwa yo genyen pou yo vizite Sitadèl la. Mentenan, yn fwa yo rive nan lye kote Sitadèl la ye a. Mentnan, moun ki pou fè yo respekte prensip, moun ki pou fè yo aplike disiplin nan Sitadèl la, li rele otorite yo, li rele majistra avèk ekip li, li rele tout lòt moun ki gen yon fonksyon, ki gen yon okipasyon, ki pou akonpanye jenès la, ki pou gide jenès la. Se moun sa yo ki responsab pou fè jenès la respekte milye a e ki pou fè jenès la genyen yon bon konpòtman lòske l penetre milye sa. Jenès la pa koupab vizite Sitadèl la. Jenès la pa koupab si vrèman pa gen moun ki pou oryante yo, ki pou gide yo, ki pou akonpanye yo, si yo ap fè dezòd antre yo. Paske gen yon bagay ke mwen menm ansanm avè w Ayisyen nou poko janm konprann. Nou poko janm konprann ke peyi nou Dayiti gen pwoblèm otorite. Peyi nou gen pwoblèm chèf. Nan tout peyi se pa jèn nan ki edike tèt li. Se pa jenès la ki disipline tèt li. Men nan tout peyi se de pè, de mè responsab premyèman. Manman, papa responsab. Dezyèmman, Leta dwe konstwi lekòl pou timoun nan al pran edikasyon, lekòl pou fòme timoun nan, pou disiple timoun nan. E twazyèmman, legliz yo, pastè yo, prèt yo, se yo menm ki responsab pou disipline jenès la, disipline timoun yo. Jenès la pa koupab, nan tout peyi serye se konsa l ye. Se otorite ki dwe fè timoun yo, ki dwe fòme timoun yo, ki dwe edike timoun yo, ki dwe fè timoun yo gen disiplin. Timoun yo mouri, se pa zonbi Kristòf, se pa movèzespri ki touye timoun yo, men se plito movèzespri otorite yo, iresponsabilite otorite yo ki fè timoun sa yo mouri. Nan eta sa a, ki fè paran timoun yo ap soufri, manman yo, papa yo, frè yo, sè yo, zanmi yo ap soufri avèk dlo nan zye. Se iresponsabilite Leta, iresponsabilite otorite ki responsab pou jere sit la. Se paske pa t gen otorite la pou te fè jenès la gade kalm li, gade trankilite li, ki fè te gen tout dezòd sa yo, ki fè te gen tout timil sa yo. Nan tout andwa kote ki pa gen otorite pou fè respekte lwa, ap toujou gen dezòd. Nan tout peyi se konsa li ye. Peyi nou gon pwoblèm otorite ladan. Toutotan mwen menm ansanm avè w kòm Ayisyen, nou poko ka konprann sa, nou poko ka responsabilize otorite yo. Lè jan de bagay sa yo pase, premye aksyon nou, nou dwe konpati ansanm avèk moun sa yo ki viktim nan. Nou dwe kriye ansanm avèk yo, nou dwe soufri ansanm avèk yo, nou dwe sipòte yo. Ayisyen fè solidarite sèlman pou fè lòt nasyon wè. Sèlman pou fè lòt nasyon wè nou fè solidarite. Yon solidarite pa emosyon sèlman. Men kan il saji de pou nou youn sipòte lòt, pou nou youn ede lòt nan moman difisil, non! Se pawòl piman bouk sèlman. Lè n ap gade kòmantè yo sou rezo sosyo yo, pa gen yon ti adye pou timoun yo. Pa gen yon adye pou timoun sa yo, ti inosan sa yo ki soufri. Frè m ak sè m ayisyen, moman rive pou nou chanje fizi nou zepòl. Moman rive pou nou panse otreman. Lòt nasyon gen zye yo brake sou nou, yo ap gade nou. Tout kote nou pase nou vle pou yo trete nou byen. Men èske nou menm nou trete nou youn lòt byen? Tout kote nou pase n ap plenyen. Nou di n ap soufri, nou di y ap imilye nou, men nou menm kòman nou konpòte nou nan peyi a? Ayisyen antre Ayisyen kòman nou viv, kòman nou youn trete lòt? Peyi Dayiti gen pou chanje. Se lòske nou aprann pou nou fè solidarite dan la soufrans. Solidarite dan la jwa. Men yon vrè solidarite. Nou pa kab fè solidarite sèlman pou fè lòt nasyon wè. Lè n fè l konsa, se emosyon nou k ap travay. Moman rive pou chak moun repran responsabilite yo nan peyi a. Soti nan pi piti rive nan pi gran. N ap tann yon Leta ki pou vin fè pou nou, se vre. Men mwen menm ansanm avè w, nou pa dwe neglije responsabilite nou kòm moun. Responsabilite w se trete moun ki bò kote w la byen. Responsabilite w se ede lòt la lè li an danje. Kè nou twò di kòm Ayisyen. Nou twò ensansib. Nou twò egoyis. Kòmanse sou mwen menm rive sou ou. Moman rive pou nou chanje fòm bagay sa yo. N ap soufri. N ap peri ansanm. Men nou pa kale zye nou pou nou wè sa. Nou pito ap plenyen sou sò nou. N ap tann lòt nasyon ki pou vin ede nou. N ap tann blan ki pou vin ede nou. Men dan tou sa, kote responsabilite ayisyèn nan, kote responsabilite pa nou kòm Ayisyen, Ayisyèn? Moman rive pou nou chanje fizi nou zepòl. Men toutotan nou pa panse otreman, nou fèt kare soufri, nou fèt kare kriye, nou fèt kare rele. Paske anpil otorite responsab yo di l, chak nasyon, chak peyi gen yon pèp ki merite l. Pèp ameriken an a pèp Etazini se pèp ameriken an ki merite l. Repiblik Dominikèn se Dominiken ki merite l. An Ayiti, se nou menm lèzayisyen ki merite peyi a. Se nou menm lèzayisyen ki pou mete tèt nou ansanm pou retire peyi a nan sa l ye a. Ke Bondye beni nou, ke Bondye ouvè zye nou.